De partout, bonsoir et bienvenue nan emisyon Koze Sosyete. Emisyon Koze Sosyete se yon emisyon analiz ki pase sou antèn Radyo Tele Christus chak lendi depi l fè 7 è nan aswè. E nan dènye tan sa yo, aktyalite yo anpil, tankou jedi ki sot pase a la, popilasyon Pon Sonde a fè gwo mach pou pouse otorite yo pran dè mezi drastrik afen ke yo kapab kraze gang Savyen an k ap bay pwoblèm nan sosyete a, an patikilye nan depatman Latibonit lan. E te gen eleksyon tou nan peyi Tonton Sam, e Donald Trump tounen ankò kòm prezidan pou yon dezyèm fwa, aprè eleksyon ki te opoze li menm avèk Kamala Harris, ki se aktyèl vis prezidant peyi Lèzetazini. Jodi a nou prezan pou ke nou fè yon emisyon toutafè espesyal kote n ap gen pou n resevwa yon jèn reyalizatè nan komin Senmak ki fè yon gran, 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 gran fim. Jodi a, nou ap fè yon emisyon toutafè patikilyè kote n ap resevwa Ogoukadi Tchovama, ki se yon jèn reyalizatè e ki fè yon trè bèl reyalizasyon, Haitian Pie. E avè l jodi a nou pral fè yon ti pale de reyalizasyon sa ke l fè. E nan jou k ap vini yo, e ou menm ou pral gen chans pou vin asiste e bèl fim sa a e ki trete yon sijè ki, bon, sètèn fwa moun yo di ki tabou, tankou e c'est ce qu'on appelle la masturbation et tant d'autres lòt tèm ki genyen nan reyalizasyon sa ankò. Donk jodi a nou pral fè yon ti bat bouch avèk Ogoukadi Tchovama sou grand reyalizasyon sa ke li pral fè. E kilè tou l ap genyen pou l envite gran piblik la vin gade e gwo fim sa. E se yon fim pa rapò ansanm avèk tèm ki trete ladan l yo e k ap atire atansyon e anpil moun, an patikilye jenès maskilen an. N ap pran yon kout poz, n ap tounen ankò pou ke nou vin fè yon ti pale avèk Ogoukadi Tchovama ki deja nan estidyo Radyo Tele Christus. Audio Jungle. Jan ke n te anonse l nan prelid emisyon an, nou gen avèk nou sou plato Radyo Tele Christus, nan emisyon Koze Sosyete, Ogoukadi Tchovama, ki se yon jèn reyalizatè e ki fè yon reyalizasyon tèt chaje e ke tout moun pral kontan gade fim sa ki se Haitian Pie. Men avan menm nou vini nan reyalizasyon sa a, ann pran le swen pou ke nou salye Ogoukadi Tchovama. Bonswa Ogoukadi. Bonswa, bonswa kanmarad Peterson Saint-Fleur. E n ap salye tou tout oditè e oditris, tout telespektatè, telespektatris e Radyo Tele Christoo. Se yon plezi, Ogoukadi Tchovama, se yon plezi pou mwen nan espas lan pou mwen vin pale non sèlman de sinema, men pou pale espesyalman sou sa ki gen rapò avèk Haitian Pie, ki se premye pwojè fim mwen nan kad emisyon Koze Sosyete. Donk, jodi a nou kontan gen w wi, Ogoukadi Tchovama, di nou non. Donk, mwen menm pèsonèlman, e se zanmi m, se frè m, mwen konn gason an, mwen konn Ogoukadi Tchovama, men fan emisyon Koze Sosyete yo, ap di bon, e jodi a, e Peterson mennen Ogoukadi Tchovama nan emisyon Koze Sosyete, epi yo pa konnen kiyès ki Ogoukadi Tchovama, e kòman, e poukisa Ogoukadi Tchovama. E ou ka di Tchova, m panse nan non m sèlman m gentan bay anpil enfòmasyon sou mwen. Mwen se yon ekriven, e etanke ekriven, mwen se yon moun k ap batay avèk sa m ka di. Ogou ki se senbòl batay, epi ka di. Donk, mwen se yon moun k ap batay avèk sa m ka di. Se premye eleman, se ki defini mwen. Se Ogou ka di, mwen se ekriven, mwen se sineyas epi mwen se militan politik. Bon, ann di ni sineyas la, ni ekriven an, ni militan politik lan, yo konn prèske fè on sèl. Paske mwen fè sinema pou pale se de politik, mwen ekri pou pale de politik, e sa yo se on ansanm de kannal. Mwen se Tchovy Amani, sa vle di Tchovama. Mwen nan vil lan depi mwen trè trè timoun, depi a laj de 4, 5 an. Mwen fè tout klas mwen, sòti nan Amann Tobi rive nan lise Stinor Vincent, aprè kwa mwen te antre syanzimèn pou mwen al etidye sosyoloji. Epi, se pandan mwen ap etidye sosyoloji, mwen jwenn posiblite pou m te rankontre avèk yon gran sou wout mwen ki se Kelly Jean Damis. Ann di Kelly Jean Damis se youn nan mesye ki nan staff fim Ti Sonson an. Kelly Jean Damis se egzakteman eleman kote Sonson t al prete kòb, se nan brikabrak la. Donk, se yon kanmarad ki konnen sinema trè trè byen, se youn nan gran entelektyèl peyi a malerezman pa vrèman konnen. Epi se avèk kanmarad sa mwen kòmanse dekouvri sinema. Epi de retou, ann di se teyat avèk sinema. De retou nan vil Senmak, mwen fonde konpani Palmis Haïti. Se yon konpani ki te bay tèt kòm objektif fè sinema sa, fè teyat salon. Paske ann di gen yon bon tan, majorite moun Senmak, lè y ap pale de teyat nan vil la, yo toujou refere yo avèk jenerasyon ki gen McDonald Prosper, gen Elwazi e tou sa. Epi nou menm, mwen menm, mwen reyini yon gwoup jèn, lè sa se te nan VDH, mwen kòmanse repete avèk yo, kote nou pral pran sèn pou premye fwa nan Kolonb Ciné, kote nou pral prezante Istwa Dayiti sou fòm komedi mizikal. Èske w la? Bon, ann di spektak sa, se sèlman 6 moun ki te deplase al gade spektak lan, paske lè m retounen nan vil la, m retounen prèske san non, m retounen san kòb. Donk, se 6 moun, e pami 6 moun nan, m kwè gen pwofesè Job Hilaire ki te la, gen McDonald C.D. Prosper. E pou sal la pa t parèt vid, nou oblije fè timoun yo, komedyen yo, yo oblije rele moun lakay yo ki pou ranpli espas la. Men youn nan bagay ki pral fè m kontinye malgre se 6 moun sèlman ki deplase vin nan spektak lan, se paske nan demen, men nou fè spektak lan 31 janvye, nan demen premye fevriye, mwen al jwenn McDonald de Prosper ki di m sa m ap fè a li pozitif. E vwala ke mwen kontinye kenbe, mwen kontinye kenbe jiskaske ou konnen sinema avèk teyat yo pataje yon kolonn bagay an komen, ke se swa se senaryo, byen ke yo pa di senaryo se nan teyat, ke se swa aktè, èske sa m di w la? Donk, li pa t difisil pou mwen pou mwen pase de sèn a kamera. E aktyèlman, mwen ap evolye etan ke sineyas. Lè nou di sineyas la, se yon tèm se ki global. Depi se moun k ap fè sinema, yo se sineyas. Men mwen menm, mwen vle espesyalize m nan 2 metye anndan sinema, ki se pwodiksyon e reyalizasyon. Byen ke jounen jodi a, sitou Etazini, lè w wè yon nèg reyalizatè, li oblije senaris tou. Donk, mwen se senaris, reyalizatè e pwodiktè. Donk, se kolonn rezon sa yo ki fè jounen jodi a m sou plato a pou mwen ka vin pale de sinema. An gwo, se Ogou ka di Tchovama sa. Donk, jan ke w ap tande l la, e zanmi fan emisyon Koze Sosyete, se yon gason ki gen yon pakèt pakou, e ke se swa nan militans li pou chanje kondisyon de vi nou. Donk, m te kapab di si kondisyon de vi moun pa chanje, nou pa responsab paske nou batay anpil pou sa. Wi, se nou batay anpil pou sa, se nou pran kou pou sa, se nou pran prizon pou sa, èske sa m di w la, men nou, se nou kontinye, nou kontinye ap batay. Paske mwen menm avèk yon kolonn kanmarad ki anndan se tanbou pale, nou enskri nou nan yon linye batay desalinyen ki di yon bon Ayisyen se yon bon papa, yon bon sòlda. Èske w la? Fè otomatikman peyi a bezwen nou, se nou sou de pye militè nou. Fè prèske tout sa m ap fè nan vi mwen, li tounen otou de enterè peyi a. Donk, lè. gen manifestasyon oubyen gen mouvman, gen revandikasyon, mwen sou beton an, e lè m pa sou beton an, mwen dèyè kamera, men tou de se pou sèvi peyi a. Donk, sinema se youn nan fason mwen sèvi, e mwen sèvi avè l, se pou m sèvi peyi a. Men m panse ke gen nan lòt okazyon, popilasyon Senmak la ka wè m se sou lòt fasèt, men tout fasèt sa yo se gade pou wè kòman Ogou ka di Tchovama ka bay le meilleur de lui-même pou peyi a ka sòti de yon pwen A a yon pwen B. A yon pwen B. Donk, youn nan bagay ki atire atansyon m nan sa w ap di de militans ou, batay ou pou chanje peyi a, mwen raple m, donk, kòm jounalis, youn nan bagay ki ta pral choke nou tout nan vil Senmak, se fason nèg yo ta pral arete w sou Lasiri a. M kwè se 7 fevriye 2021. Wi, wi. Donk, ki te vrèman orib. Donk, tout jèn nan Senmak ta pral denonse sa. A, à vrai dire, istwa arestasyon an, li konplèks e li pa kòmanse, e se pa nan jou a l kòmanse. Ann di Walter Montas ki te avan, Walter Montas ki te direktè se OAVCT, ki vini vis delege awondisman aprè. Nan tanbou pale, tanbou pale nan tèt kole avèk kèk lòt òganizasyon lagoch isit, tankou Morilim, nou te rive nan yon moman nan batay la, nou te wè batay la kase. Ou konnen lè w ap fè manifestasyon, gen 3 fòm manifestasyon an ka pran. Se swa ou fè yon manifestasyon ki gen anpil moun, depi manifestasyon an gen anpil moun, kòmsi 10 000 moun, kòmsi jounalis pa ka remake, pa remake gen 10 000 moun se pran lari. Se swa ou fè yon fòm manifestasyon ki pa gen anpil moun, men ki gen anpil dezòd nan lari a, kawoutchou boule, wòch voye, èske sa m di w la, lè sa a, kòmsi se gen bilan nan manifestasyon an. Men gen yon twazyèm manifestasyon, ou ka fè l avèk 2 moun menm, ki se manifestasyon senbolik. E nou te chwazi fè yon manifestasyon senbolik kote nou te sòti nan lari an, pyès moun pa pale, nou sèlman make revandikasyon sou po nou, nou te sòti toutouni. Epi nou te fè yon sèkèy woz e blan, epi nou te make yon kolonn bagay sou li. Yon kolonn non enstitisyon, yon kolonn non pèsonalite. Epi nou te ekri non Walter Montas sou li. Epi tousuit apre manifestasyon an, e se nou boule sèkèy la, se nan manifestasyon an, bagay la te vle di sa l vle di a, tout anbasad amerikèn ap pale de li, tout moun sanse isi ap pale de li, ap mande kisa bagay la ye, sitou nou pran lari, kontrèman avèk lòt manifestasyon kote militan konn ap pede pale, fwa sa n pa t pale ditou. Epi Walter Montas rele mwen pou l di m, poukisa mwen ekri non l sou sèkèy la. E li fè sa se sou baz zanmitay. E m fè Walter Montas konprann ke nan sa ki gen rapò avèk peyi, e mwen pa zanmi pyès moun. Si ou estime ke nou pa t dwe ekri non se sou sèkèy la, premye bagay ou dwe fè, se just demisyone imedyatman ou demisyone ou di ou pa nan pouvwa, se nou pa pe ekri non. Epi Walter Montas di m tann sa k ap vin pou mwen an. Misye di yon kolonn koze, ti jèn m ye, ou konnen nan lè nèg la nan pouvwa li ap bat se pou l rale w, l ap di w ti jèn ou ye, ou ka fè yon seri de bagay se avèk avni w. Epi m pa koute misye, kòm etan done tout moun Senmak konnen m pa twò atache avèk telefòn, m met telefòn mwen se nan chaj depi nan 3 zè aprè lè m fin gen konvèsasyon avè li, m ouvri telefòn mwen jis nan midi nan demen. Epi se lè sa a, Frantz Ulysse, ansyen majistra, mande m kisa m gen avèk Jached. Jached se yon militan PHTK ki ap travay avèk Walter Montas e ke Jached pran foto pwofil Facebook mwen, yo ekri ke mwen se bandi, men ki kote se m ap vòlè, se nan Senmak. Pa aksyon sa a, Walter Montas avèk akolit li yo te panse ke m t ap kite vil la. E olye m kite vil la, kisa m fè? Ann di mèsi tou. Ann di mèsi. Wi, wi. Ann di mèsi tou avèk yon kolonn jounalis. Paske nan moman an, polis te ka kwaze m nan lari, se yo arete m. Men se yon kolonn moun sou rezo sosyal, nan radyo ki gentan ap pale de bagay la, k ap di Ogou ka di se pa nan sa se n ap mete l la, mesye. Epi mwen menm, m moute se sou Facebook, m fè yon live pou m di Walter Montas, men ki kote m rete. Si nou bezwen m, mesye, nou, pòt lakay mwen, se pa gen kle. Kounye a sa, kisa bagay la vin fè? Olye ke sa Walter Montas avèk akolit li yo fè a antre m nan ti soulye, de preferans li vin mete m plis sou je, gen moun ki vin anvi konn kisa bagay la ye. Epi gen yon lòt bagay ki eksplike arestasyon an, men kounye a la se ke Walter Montas ap tann ki moman pou l pran revanj li. Èske w la? E arestasyon an se youn nan mwayen kote se li pral pran e se revanj li. Èske w la? Men gen lòt bagay ki antre se an liy de kont. M gen enpresyon nan manifestasyon ki t ap fèt Senmak yo, mwen se sèl moun ki gen wotè m genyen an, ki gen koulè m genyen an, epi m djwed, m gen 7 pye djwed. Menm lè pa egzanp gen 10 manifestasyon, m prezan sèlman nan 7, Gen moun ki konn gen lenpresyon mwen nan tout manifestasyon yo. E on dirè ke nan tèt mesye dam PHTK yo, yo kwè ke si yo elimine m nan manifestasyon, manifestasyon Senmak ap tou kraze. Donk nèg yo moute yon plan eliminasyon e 7 jou avan nèg yo arete mwen, son an rive nan zòrèy mwen. Gen yon moun ki nan Tanbou Pale ki di m li on kote li tande nèg yo ap pale, nèg yo ap planifye arete m. E paralèlman, lè koze a rive se nan Tanbou Pale e mesye dam yo mete yo dakò pou m kite vil la. E sa vle di m mawon. M di mesye yo, m p ap kite vil la. Si gon bagay dwe rive m, bagay la ap rive m. E 7 fevriye, lè 7 fevriye rive, Jovenel te dwe ale nan jou a. Jovenel pa ale, men majorite militan politik sanse antre nan nich yo. E se Tanbou Pale sèlman ki te pran lari a. E pandan 3 fwa nèg yo tante se arete m, e se sou lasiri a, m pral jwenn arestasyon. Men gen plizyè analiz lòt moun ap fè, yo remake se paske nèg yo pa jwenn tou vit ki fè se pa touye m nèg yo touye m. Nan lè a, si nan lè m nèg yo ap arete m nan li a Lanjelis, nèg yo t ap tire sou mwen. Si nan lè nèg yo arete m nan, m t ap kouri, nèg yo t ap tire sou mwen. E nèg yo vini espesyalman pou mwen. Lè sa yo arete nou 5, gen youn nan mesye yo arete ki se Ginen ki la. Se lè Ginen ki la wè yo arete m, Ginen ki la gentan konnen si nèg yo al avè m, nèg yo ka fè lòt wout avè m, Ginen ki la pou tèt li vini. E gen 3 lòt moun ki pa vrèman gen non se nan politik Senmak yo al avè yo. E malgre mwen nan gadavi avèk lòt mesye yo, lè manman Ginen ki la Ti Sou ap fè tantativ pou l wè kòman yo ka lage nou, komisè a avèk tout lòt nèg k ap fè politik nan vil la mete yo dakò y ap lage 4 moun e y ap kenbe m. Y ap kenbe w. E se paske manman Ginen ki la, ki se yon militan politik tou, li di si yo pa ka ba l 5 moun, li pito pitit li arete anndan gadavi a. Èske w la? Donk, e se pa la swit m pral aprann ke plan an, se nèg yo t ap chache yon mwayen pou yo pèdi m nan prizon. E se gras avèk Ginen ki la ki fè nèg yo pa pran m pou kont mwen. Se gras avèk manman Ginen ki la ki fè jounen jodi a m ka la avèk nou, se m ap pale paske gang PHTK sa yo, ou pa janm konn kisa bagay la te kab ye. Nèg la, se tande w te kab tande pandan sware a mwen antre anndan prizon sivil Senmak, yo te ka lage m nan nenpòt lòt prizon. E ann imajine sa k ap pase anndan prizon sivil Senmak kote nèg vin gen dwa se pou touye moun anndan prizon kounye a. Donk, on pakèt lòt bagay te ka pase. Men, jan w di an, arestasyon an te fè on gwo bri a lechèl nasyonal e se youn nan rezon ki fè komisè Ronald, lè on kolonn moun ap rele l tribò babò, se lè sa li pral konprann petèt ke dosye yo mete sou do m yo pa vrè, men jiskaprezan m pa vrèman konn ki dosye yo te mete sou do m. Men fòk m di w, sa ki te plis fè m mal se nan tout evenman an, se lefèt ke mesye polisye yo, yo mache avèk tout sizo pou yo te koupe cheve m. Bon, erezman, m te di nèg yo, yo koupe cheve m, cheve a ap pouse, ann di prèske 4 an aprè, cheve a gentan prèske nan menm longè ke l te ye a. Donk, cheve a gentan prèske nan menm longè l te ye a. Donk, èske gon tranzisyon ant militans ou kòm moun k ap batay kont sistèm ki genyen an pou vini kòm pwodiktè oubyen m te kapab di sineyas, jodi a ou gen yon reyalizasyon ke w fè, donk lè ou anonse fim nan sou rezo a, donk mwen menm pèsonèlman m ap gade anba paj Jad, ti nèg gita a, e sitou pa rapò ansanm avèk mizik lan, donk se anpil reyaksyon. Mesye nap fè pwomosyon pou laponyèt e Donald Haiti ankò te pale de sa. Donk kisa ki eksplike tranzisyon sa a? Ann di, m pa vrèman gen yon tranzisyon. Mwen te toujou yon sitwayen angaje. Depi lè m nan lise Steno Vincent, dayè mwen òganize premye manifestasyon m an 2010, lè kolera vini se nan peyi an, kote yo te deside mete yon sant tretman kolera, CTC, nan do lise a. Pami moun avèk Brensy Fils-Aimé ki te òganize manifestasyon pou mande pou yo leve CTC a. Donk, m te toujou yon sitwayen angaje. Donk, an 2018, mwen te fon kanpe sou aktivite sosyo-kiltirèl yo pou m te angaje menm jan avèk tout jèn tankou Biprad, tout jèn tankou Amani Club, Non, non, se Amani Group ki te gen Jean Baptiste Trouvensky, se nan tèt li. Se tout jèn ki te angaje yo, se nan politik, tout jèn k ap regle bagay serye tout bon vre, se nan peyi a, te angaje yo, se nan batay politik. Mwen angaje m, se nan batay politik. Men sa pa anpeche, anvan mwen te pran lari an, gen yon seri de pyès teyat m te konn ekri ki pote, se menm bagay k ap di nan lari an ki te konn di se nan pyès teyat yo. Pa egzanp, lè Don Kato chire bidjè a, youn nan kopi bidjè, se nan palman an. Nan palman an. Mwen ekri yon pyès teyat, e se tout yon monològ ke m titre Don Kato. Èske w la, nan kad yon pwojè m te rele se Monomòg, fè, mwen te toujou konn pwodui. Dayè, dènye pyès teyat ke mwen ekri, ki se Katchouboumbe, ki poko janm moute sou sèn, ki pale de ensekirite a. Dènye tèks ki sanse jwe, se yon komedyen anpil moun renmen, ki se Bamonos, ki rakonte istwa yon trè jèn ki ap bat se pou kite peyi a, ki gen anpil ri ladan l. Èske sa m di w la? Donk, mwen te toujou moun sa a. E ann di, pa vrèman se gen yon tranzisyon, men m te toujou angaje m non sèlman nan sa ki gen rapò avèk militans politik, angaje m pou peyi m, men m te, e sinema, ann di se yon zouti pou m kontinye fè menm travay sa yo. E lè yon moun ap li entre les lignes, ke se swa nan pwojè, nan ekri m ap ekri detanzantan sou aktyalite, se politik yo, se sou sosyete, w ap jwenn se menm angajman an. E m pwomèt avèk popilasyon ayisyèn nan, menm angajman sa a n ap jwenn nan divès fim mwen yo. E dayè, gen yon grenn bagay, yon grenn bagay, si moun ap gade fim mwen an ke m ap envite nou al gade l nan divès kote li gen se pou li pwojte, nou ka annik sèlman ranplase mo laponyèt anndan tèks la pa yon sèl grenn mo, w ap fini pa rann ou kont ke pwojè a pa yon pwojè ki pi pou fè moun ri ke sa. Donk, men se moun ki ap gade pwojè a, se nan premye degre, se ri y ap ri. Men gen lòt moun, lè yo ap gade pwojè a, y ap fè analiz, l ap pote yo a reflechi, k ap wè efektivman vre, nou menm pèp ayisyen an, lè nou lite, lè n ap lite pou nou mande Leta fè yon seri de bagay, nou k ap pouse Leta a fè l. Donk, pa vrèman se gen yon tranzisyon, se menm moun nan, e m ap plis mur, m ap gen plis mwayen, e se gras avèk mwayen m gen yo ki fè, jounen jodi a, mwen pa sou beton an, mwen dèyè kamera m. Men yon lè, si sa mande se sou beton an pou m ye, m ap sou beton an. Donk, enpòtan, men kounye a, ann ale nan sijè prensipal la, ki se Haitian Pie. Mentnan, kòman non sa a? Eksplike nou non Haitian Pie la, paske m wè se yon anglisis. Wi, wi. Ann di Haitian Pie, lè yon Ayisyen, bon, ann di, aktyèlman, nan mond lan, yon kolonn kote, sitou Afriken yo, ki swiv aktyalite se sou Ayiti anpil. Lè w di Haitian Pie, gen yon bagay ki moute se nan tèt moun yo anvan. Se yon gwoup Telegram ki ap pataje oubyen ki fè non l nan pataje foto entimite yon seri de moun. Èske w la? Donk, depi se moun ki ap fè sextape, nou tout konnen gen yon lè kanmenm sextape sa a li ka retwouve l se sou gwoup Haitian Pie. Premye sa ki moute nan tèt moun yo, se sa. Men gen yon dezyèm kategori moun, lè ou di yo Haitian Pie, premye imaj ki moute nan tèt yo, se American Pie. Se moun ki konn gade fim yo. Sinefil yo konnen American Pie se yon pwojè fim komik, yon pwojè fim k ap fè moun ri sou edikasyon seksyèl. Èske w la? Fim nan tèlman fè siksè, gen yon kolonn lòt peyi ki fè vèsyon pa yo. Gen Asian Pie, gen Canadian Pie, gen Mexican Pie, gen menm gen yon Medieval Pie. E ke mwen menm etanke reyalizatè ayisyen, mwen deside fè Haitian Pie. Haitian Pie la, sa vle di se yon fim ki ap charye prèske menm lide avèk American Pie. Se yon fim ki pou fè moun ri sou edikasyon seksyèl. Èske w la? Men Haitian Pie ki gwoup Telegram nan tou, li pran nesans pa rapò avèk American Pie. Paske American Pie ki se yon gwoup sou edikasyon seksyèl, ou konnen nou menm ann Ayiti, nou tèlman nan lè n ap kopye, nou kopye sèlman sa ki pejoratif oubyen ki negatif nan prèske tout pwojè. Pa egzanp, w ap pran drill, nan kopye, si n ap kopye drill la, nou sèlman kopye aspè kòmsi vyolans ki gen se nan drill la sèlman. Se menm jan tou, lè nèg yo ap fè gwoup Haitian Pie, gwoup Telegram Haitian Pie la, yo sèlman kopye aspè sèks la. Yo pa menm pran nan dimansyon edikasyon seksyèl non. E on moun ki pral gade Haitian Pie, mwen menm m bay on moun defi pou l wè èske gen sèks, e pa Haitian Pie non, èske gen sèks se nan American Pie. American Pie pa gen sèks ladan l, men se yon fim ki pale de sèks. Ou gen konvèsasyon kote moun sot fè sèks, gen konvèsasyon kote moun pral fè sèks, gen konvèsasyon kote ou wè moun yo anba dra, men pa gen anyen ke timoun pa ka gade la. Èske w sa m di w la? Se menm jan an tou, Haitian Pie, etan ke se pwodiktè, mwen deside fè Haitian Pie, jan m di w la, ki pran an kont de karakteristik sa yo, se yon fim komik, sa vle di yon fim ki pou fè moun ri, k ap pale de edikasyon seksyèl. Men, menm jan avèk tout lòt reyalizatè ki fè vèsyon pa yo nan selon peyi kote yo ye a, yo pa touche sijè sèks la menm jan avèk American Pie. Yo chak pran yon fasèt ladan l, se menm jan tou etan ke Ayisyen, mwen pran yon fasèt ladan l. Men sa m ka di avèk chak moun k ap tande nou la oubyen k ap gade nou, se ke mwen trete sijè e aspè mwen pran nan sèks la, mwen trete sijè a de manyè inivèsèl. Nan sans ke fim mwen an, grenn rezon ki fè on Alman si l gade l li p ap ri, se paske fim nan gen dwa pa tradui an alman. Men mwen trete sijè a de tèl sòt ke kèlkeswa moun nan, kèlkeswa ti jèn nan, kèlkeswa kote li ye a, depi l konprann sa k ap di a, pou moun nan ri e pou moun nan kontan. Donk, men ou di American Pie, ou kapab gade l, pa gen de sèn kote moun yo ap fè sèks. Men nan Haitian Pie, èske kenpòt moun kapab gade l, e pourvu ke li trete yon sijè e sou masturbation, maskilin ou feminin? E maskulin. Men detanzantan, se nou fon ti pye chap, se bò kot medam yo tou. Èske w la? Donk, èske pa gen de sèn kote gen de aktè k ap jwe? Wi, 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 wi. Nou jwe. E dayè, reyalizasyon pwojè a pran m 2 zan. 2 zan. Èske w la? Reyalizasyon pwojè a pran m 2 zan. Yonn nan pi gwo obstak nou genyen pa rapò avèk pwojè a, se jwenn yon demwazèl, pou demwazèl la al pale avèk mennaj li oubyen mari l, pou l di mari a, yo envite m nan yon pwojè fim ki titre Echenn Pay. Èske w la? Èske w la? Se, fòk m di w ke pwojè a, menm jan avèk tout pwojè sou sèks, li entèdi a timoun de mwen de 10 an. Mwen de 10 an, ok. Wi. Men, pwojè a tou, li gen bagay ke granmoun ka gade. Èske w la? Li gen bagay ke granmoun ka gade, men pa gen anyen ki pa ka pase, se sou televizyon. Pa gen anyen ki fèt nan pwojè a kote, menm jan American Pie ka pase se sou YouTube, san ke li pa sansire. Donk, m panse ke nou fè yon travay, se ki plizoumwen hors pair. Kote pou nou pa sòti nan linye American Pie, kòmsi pou yon lè yon moun al gade American Pie, Mexican Pie, Canadian Pie, pou l pa di nou menm ki fè Haitian Pie la, se nou tèlman, nou vrèman pa vrèman anndan sijè a. Se menm jan an tou, nou pa fè yon bagay tou pou popilasyon ayisyèn nan di non sèlman se nou pa fè Haitian Pie, men pou nou fè yon bagay ki tèlman sansire pa rapò avèk popilasyon an, pou yon kolonn moun se pa al gade nou. E sou sa m ka ba w se yon egzanp. W ap pran, gen brakaj a l'italienne. Se yon fim ki fèt, se sou vòl. Bon, li se li gentan di sa l ye. Gen yon kolonn peyi ki te deside fè brakaj pa yo. Gen brakaj a l'américaine, gen brakaj a l'anglaise, ainsi de suite. Epi vwala ke sa pa gen anpil tan depi gen de twa Ayisyen ki te lanse yon brakaj a l'haïtienne. Men lè w ap gade istwa, se vre ke se yon fim aksyon nèg yo fè, men l pa gen brakaj ladan l. Èske w sa m di w la? Donk, mwen menm, m pa fè erè sa a, kote mwen fè Haitian Pie, men Haitian Pie mwen respekte fidèlman American Pie, Canadian Pie, Mexican Pie. M panse ke li rete avèk piblik lan, lè nou dekouvri pwojè a pou nou di, bon, avèk moun ki konn sinema yo, pou nou di, èske nou wè m fè travay la jan m te dwe fè l la? Men parapò avèk sijè ke w trete a, jwenn ansanm de aktè pou w patisipe nan pwojè a, li pa t difisil? E se yon demach ki difisil. Paske majorite moun k ap jwe ann Ayiti, yo gen yon movèz konsepsyon de sa ki gen rapò avèk jwe. Premyeman, majorite moun k ap jwe ann Ayiti pa jwe. Donk, lè w mande moun nan pou l jwe yon wòl tripotay pou ou, moun nan sèlman kontante l pou l fè tripotay menm jan l t ap fè tripotay dans la vie de tous les jours. Èske w la? Alòske jwe a, li vle di yon bagay. Gen yon tèks ki ekri, èske w la? Gen yon tèks ki ekri epi w ap vin entèprete yon wòl. E dayè, nou poko ka wè enpòtans sa se nan sinema ayisyen an, se pa lefèt ke Jiskaprezan, w ap wè, nou pa vrèman entèprete twò gwo wòl. Pa egzanp, lè w ap gade feyton ki genyen au jour le jour yo, pa gen doktè jwe ladan yo, pa gen avoka yo, pa gen moun ki entèprete wòl doktè, avoka, se patati patata. Ann imajine kòman yon moun t ap fè pou enpwovize nan wòl yon fizisyen kantik, pa egzanp. Se ekri pou reyalizatè a ekri pou ou, oubyen pou senaris la ekri pou ou, se pou entèprete. Donk, pou ou trete yon sijè tout bon vre, fòk ou pa kite moun yo se enpwovize moun yo si y ap enpwovize. E malerezman, jwenn moun ki aksepte jwe tèks, se yon bagay ki te vrèman, vrèman difisil. Se sa k fè, nan debi pwojè a, se yon fòmasyon nou fè pandan 2 jou pou nou ka kòmanse rekrite moun ki pou jwe anndan pwojè a. E fòk m di w tou, pwojè a, alabaz, se yon pwojè ki te dwe reyalize Gonayiv. Nou fè fòmasyon an Gonayiv, nou rekrite yon pakèt jèn Gonayiv, e vin mete avèk yon kolonn moun Senmak ki te dwe jwe nan pwojè a. Epi, malerezman, detanzantan, moun yo ap efrite. Jou ap pase, akoz ensekirite, nou pa ka al toune Gonayiv. Timoun Gonayiv yo pa ka vin toune Senmak. Vin gen Biden ki antre anndan bagay la, kòmsi gen yon kolonn moun ki sanse se ap kite peyi a, fè nou fè anviwon 2 zan. Men sa pa anpeche kòmsi w ap jwenn gen yon kolonn moun ki pa vrèman gen training sinema tout bon vre, jan sinema ye a. Pa egzanp, gen yon atis feminen Senmak, nou te envite nan youn nan wòl feminen ki pi enpòtan anndan pwojè a. Gen yon sèn pou demwazèl la pran sèn nan, nou planifye sèn nan plis pase 4 a 5 fwa avè l. E chak fwa nou rele demwazèl la pou l vin pran imaj, li di w se swa li te dòmi nan kleren, se swa li pa t byen dòmi, se swa. Men atitid. Donk li pa plase yon enterè. Wi. Men pwoblèm nan se ke etanke atis mizik, lè atis mizik lan pral fè videyo l, se li menm ki nan, se ki nan sant videyo a. Èske w la? Donk se moun yo ki pou ajanse l sou, se sou orè l. E demwazèl la pa konprann ke nan sinema gen yon sèl atis se nan sinema. Toutotan fim nan poko sòti, moun ki sipèsta se reyalizatè a. Donk nou oblije detanzantan ap ranplase aktè, keseswa paske aktè a pa gen prensip nan sa ki gen rapò avèk lè, e pafwa ou konn oblije ranplase yon aktè paske aktè a al nan Biden, sa fè kòmsi gen yon kolonn lòt moun li te jwe ou oblije al repran sèn sa yo ankò. Efektivman se gen pwoblèm, nou te konfwonte avèk pwoblèm aktè, men kòm etan done nou te vle asire nou, nou fè yon travay ki pi pwòch estanda nan sa ki gen rapò avèk sinema, fè nou te oblije ale ti pa ti pa, ti pa ti pa, ti pa ti pa jiskaske nou rive rasanble sa n bezwen fè a. Erezman gen yon konpani ki travay pou nou ki se Kodak Pam. Kodak Pam plizoumwen konprann sinema nan menm dimansyon ke nou konprann li an. Kòmsi yo konprann kòmsi ou gen dwa pran yon sèl sèn la a, sèl sèn nan li dire prèske 4 èdtan, ou oblije pran l se sou divès plan, moun nan, alòske sinema k ap fèt jounen jodi a pou YouTube oubyen feyton se pou YouTube, se yon sèl lage avèk telefòn, pa gen pèdi ladan l. Èske w la? Donk travay la li te yon ti kras. Li te yon ti kras anpil, men fòk nou di se pa nou menm ki envante domèn nan. Lòt moun ki nan domèn nan, yo mete yo dakò ke domèn nan se yon domèn se ki konplike, se yon domèn ki manke, ki mande anpil pasyans. Nou pran pasyans avèk komedyen ke nou te genyen yo, nou ranplase sa nou te dwe se ranplase yo, epi vwala ke 2 zan edmi aprè, fim nan sanse kuit. Donk, yon pwojè konsa, e pouvi ke tèm nan se yon tèm ki pratik, e èske, bon, kesyon an ti kras e difisil wi, èske aktè yo, yo an menm tan konn sijè ke Wi. Yo pratike, yo pratike. Ann swiv. Sijè santral fim nan, e fòk m di w, sa se yon gwo pwen li ye. Paske gen yon kolonn fim ayisyen, lè n ap gade yo, fim yo pa gen sijè. Nou gen yon sijè ki se laponyèt. Nou kòmanse avè l yon kote, nou rive avè l yon kote. Èske w la? E se yon pwojè komik ki gen aksyon ladan l. E fòk nou di, m panse ke moun ki ap tande nou oubyen gade nou la, y ap plizoumwen konprann sa. Pa egzanp, se gen fim horror, gen fim aksyon, gen fim dramatik, èske w la? Men nan tout fim, yo toujou bat pou yo marye de tèm. Ou gen dwa wè fim nan se yon fim aksyon womantik, aksyon dramatik. Èske w la? Enben, pwojè pa nou an se yon fim komik, men ki gen aksyon ladan l. Kòmsi ou wè yon kolonn nèg k ap fè yon seri de plan, menm jan avèk ajan CIA, menm jan avèk FBI, se pou fè yon seri de bagay. Men, se toujou nan lide pou ka fè, se pou ka fè moun yo ri. Men, gen yon bagay ki enpòtan nan sa ki gen rapò avèk fim. Nan sinema, tout moun ki patisipe nan pwojè a, pwojè a se pou li tou. Kòmsi kameramann nan, lè kameramann nan ap pale de fim nan, li dwe di fim mwen an, reyalizatè a, aktè a. Donk, nou pa ka pèmèt nou nan kondisyon sa pou aktè a, menm lè se figiran l ap ye nan pwojè a, li pa konn de quoi il en est. Se kòmsi m ta kab di w, on fim pral fèt sou vodou pa egzanp, epi ou envite on pastè vin pran imaj pou ou, epi se lè pastè a ap gade fim nan epi l wè se on fim vodou. Lè sa a, menm lè ou te vodouyizan nan kèlkeswa nivo ou te kab ye a, ou vyole konfyans moun nan. Donk se on fim depi avan tout moun ki jwe nan pwojè a, yo konn kisa sijè a ye. Èske w la? Yo konn kisa sijè a ye. Gen imaj ki pran nu anndan pwojè a. Se on fim komik, se sou bagay seksyèl. Gen po bouda k parèt nan pwojè a. Èske w la? Men se pa on seri de bagay ki fèt san konsantman aktè, aktris yo. Èske w la? Donk, E lòt kesyon an se, èske moun yo bat laponyèt anndan pwojè a? Bon, non, anndan ou andeyò pwojè a? Bon, m panse ke andeyò pwojè a, andeyò pwojè a, avèk premye moun mwen te pale de pwojè a, fòk m di w pwojè fim nan li t ap titre Laponyèt. A premye moun m pale de li e ki se yon aktè anndan li, se Jad Ti Nèg Gita. Èske w la? Jad Ti Nèg Gita te twouve ke pwojè a t ap titre Laponyèt, li twouve se yon pwojè ki ta dwe fè on buzz, swivan jan m eksplike l sinopsis lan. Èske w la? Men fòk m di w, kèlkeswa nèg ki jwe nan pwojè a, fòk m di w gen aktè ki gen non se nan pwojè a tou, tankou Majò. Kèlkeswa nèg ki jwe se nan pwojè a, se on seri de nèg ki renmen tèm nan, ki renmen sijè a, paske se on pratik de tous les jours. Èske w wè la, èske w wè sa m di w la? E gen nèg ki menm tou ap di mwen, men pou jan m konn bat laponyèt pou on fim ap fèt konsa, epi se pou yo pa envite m nan fim nan. Èske w wè sa m di w la? Donk, fòk m di, mesye yo se on kolonn moun ki pratikan, menm jan avèk on kolonn moun k ap tande nou la, se ki ap gade nou. Men anndan pwojè a, anndan pwojè a, sou plato, mezanmi, se pa yon fim pòno n ap fè, men gen imaj. Ok, gen imaj. Donk, jodi a, pratik laponyèt la tèlman frekan nan sosyete a, e si nou ale nan yon nivo plis metafizik, li menm gon doktrin, yo pale de onanism, e premye moun ki fè pratik sa, se Onan. Donk, bon, l ap tonbe nan yon apwòch ki pirman biblik. E jodi a, lemond antye, ou pa ka kontwole ki kantite moun ki nan relijyon sa a. Èske se sa enterè a? M panse pa rapò avèk kantite moun se ki genyen nan mond lan, 7 milya moun, gen posibilite pandan n ap pale a la gen omwen 100 mil gason k ap bat laponyèt nan minit n ap pale a la. Èske w konprann sa m vle di w la? Paske ou an konesans de koz? Non, men ni. Mond lan se gen 7 milya moun ladan l. Nan moman n ap pale a, gen on kote nan mond lan, gen on fanm k ap twonpe mari l kanmenm. Gen on kote gen on moun k ap manje kanmenm. Èske w la? E pratik laponyèt la, li tèlman frekan, nan moman an, gen dwa gen plis pase 10 mil moun ki nan on twalèt la oubyen nan on douch la, se k ap frape. Èske w la? Men kounye a, gen yon sosyològ m t ap pale avèk li, se yon jèn se sosyològ, ki di, anpil fwa se pa pi frekan e fenomèn yo pi frekan, se nou plis konnen yo gras avèk rezo sosyal. Èske w wè, se konnen se nou plis konnen yo, men moun te toujou se konn òganize yo, èske w la? Se vre ke gras avèk rezo sosyal, gen nouvo teknik se nan tout bagay yo, nou an kontak kòmsi gade gen bagay Baltaza a ki pase kote l pase a, men sa pa anpeche avan Baltaza, sa ka rive an 1900 konbyen te gentan gen yon nèg ki te gentan fè menm bagay la, men pa t gen rezo sosyal pou l te popilarize l. Men sa ki klè, se ke anwetan kèk moun ki legliz, ou sanse jwenn prèske, bon, prèske tout jèn sanse apwouve lide ke mastirbasyon se yon pratik ki kouran lakay yo. Èske w la? Donk, pou n pa ale nèt nan mastirbasyon an, talè a panse ke onanis ke nou ye. Mentnan, kilè gran piblik la kapab gen aksè pou l wè grand reyalizasyon sa a? E ann di fim nan fin kwit. Fim nan fin kwit. Men, konpani Palmis Haiti, nou tèlman vle pwòch estanda nan sa ki gen rapò avèk sinema. Gen yon dènye bagay nou rete pou nou fè avan nou sanse mete fim nan se sou mache a. Kisa l ye? Se yon seyans previzyonaj. Seyans previzyonaj la, m panse li ka pi fasil si nou pran egzanp lan nan sa ki gen rapò avèk mizik pou plis moun ka konprann. Nan mizik yo rele sa sesyon ekout. Atis la pral sòti se yon albòm, avan l mete albòm nan deyò, li reyini yon gwoup zanmi l, yon gwoup teknisyen ki konn mizik, epi yo pase albòm nan pou tout zanmi yo tande. Epi pandan y ap tande albòm nan, gen nèg ki ka twouve se nan tèl mizik, gen yon nòt ki te mal pran, gen yon kote son an te twò wo, gen yon kolonn ti chanjman. Sa vle di, lè yo fin sòti nan sesyon ekout la, gen posiblite pou yo retounen nan bouf ankò pou y al korije yon kolonn bagay. Nan sinema, yo rele sa seyans previzyonaj. Fim ou fini, ou tande, fim ou fini, epi ou pwojte fim nan pou de twa moun ki se sinefil, ki renmen sinema. Dayè, se nan domèn teknoloji, m kwè yo konn, gen yon seri de moun yo konn fè eseye pwodui yo menm. Èske w wè yo konn eseye pwodui? Se menm jan an tou. Se yon fim ou pral mete se sou mache a. Piske w pral mete se sou mache a, li enpòtan, avan fim nan pran lari, ou reyini de twa moun, epi moun sa yo, nou gade fim nan ansanm, yo rele sa seyans previzyonaj. Nou gade fim nan ansanm, epi nou reyini yon ansanm kritik, e sa kapab rive, vèsyon ki pral sòti a, se pa li menm ou gade nan seyans previzyonaj la. Sa ka rive, lè nou fin gade seyans previzyonaj la, gen moun ki estime gen kèk ti koreksyon ki ka fèt tèl kote, gen yon kolonn aranjman ki merite fèt ankò. Men fòk m ka di, avèk kèlkeswa moun k ap tande m la kounye a, se ke mwen fè yon fim ki depase lamwayèn. Menm nan sa ki gen rapò avèk trailer m mete deyò, yon kolonn moun mete yo dakò, sinema ayisyen pa twò renmen gen modèl trailer sa yo. Lè nèg yo ap fè trailer nan sinema ayisyen, yo pran pati sèn ki pi cho yo, epi yo annik mete deyò, san ke ou menm k ap gade bagay la, ou pa vrèman konprann kisa ki pral di nan fim nan. Alòske mwen menm, depi sou trailer mwen an, bon, menm nan sa ki gen rapò avèk lis mizik, nou gen pou nou pibliye lis mizik nou ki pase anndan fim nan. Depi w annik tande lis mizik lan sèlman, nou voye link yo, yon moun ta dwe gen yon lide se de sa k pral fèt la. Donk, nou plis pwofesyonèl ke posib. Donk, nou gen yon seyans previzyonaj k ap fèt dimanch 17, se a 6 zè nan oditoryòm Peti Poupouch la ki sou, pou moun ki Senmak yo, se Senmak, lekòl Peti Poupouch lan, li anfas Site dè Prens sou Fleranso a. Kounye a, gen yon bagay. Anfas Sen Jòj. Wi, anfas Sen Jòj. Seyans previzyonaj la, n ap fè l pou kòb, paske se grès kochon ki ap kwit kochon, paske ou ka fè yon pwojè, kèlkeswa jan pwojè a bèl, si pwomosyon pwojè a pa fèt jan pou l fèt, moun p ap konnen pwojè a. Se apre 10 zan yon moun ka vin tonbe sou fim nan, pou l di, o, e pa te gen yon fim konsa, se te egziste. E nou pa ka pèmèt nou sa. E piske se grès kochon an k ap kwit kochon an, e dayè nou tout konnen m se militan politik lagoch, sa vle di m pa nan pyès bwat leta, m pa pyès kote, m pa gen kòb. Donk, mwen pwofite de seyans previzyonaj la pou m wè kòman mwen ka leve yon fon ki ka pèmèt mwen fè pwomosyon pwojè a nan dimansyon ke m dwe fè l la. E se pou sa nou fè seyans previzyonaj la 750 goud. E fòk nou di seyans previzyonaj la, se vrèman moun ki konn sinema, se yon seri de zanmi m, nou antre an kontak avèk yo, epi erezman, m gen yon bon ti kou zanmi m ki fè m fè kat pou yo e ke nou gentan se ba yo kat. Nou rete sèlman pou nou tann jou a. Pwojè nou gentan render, prèske tout moun la a sanse ap tann anbyans lan de tèl sòt ke pou y al gade fim nan. Men, sèl bagay m ka di nou, se ke lè pwojè a fin render, mwen gen kolaboratè mwen ki nan konpani Palmis, nou pèmèt se yo gade pwojè a, paske ou konnen gen yon atitid nan sa ki gen rapò avèk atis. W ap wè gen atis, m kwè Defi konsa, Defi pa ka tande mizik li. Èske w la? Imedyatman atis la fin fè mizik lan, li pa vrèman si kab tande mizik la. E menm jan tou, m fin fè fim nan. Kontrèman, gen lòt atis frè, lè l nan espas, kòm di, lè l vini nan yon espas la, se mizik li sèlman se li ap tande. M pa kwè 35 Zile se ka tande mizik li tou. Èske w wè sa m di w la? Kòm si, se menm jan tou mwen menm etanke se reyalizatè, mwen gen difikilte pou m gade pwodui m. Èske w la? M gen difikilte se pou m gade pwodui m, ebyen, m te reyini de twa pami teknisyen ki nan konpani Palmis yo, mesye dam yo gade pwojè a, yo di pwojè a bon. Pwojè a kaptivan. E youn nan bagay ki enteresan anndan pwojè a, se ke fim nan dire 2 zè 20 minit 9 segond. Pandan 2 zè e 2 zè 20 minit sa, pa gen yon moman w ap santi nesesite pou kanpe fim nan. Paske fim nan kaptivan. E menm gen yon teknisyèn anndan Palmis, li di ke pwojè a twò kout. Pwojè a dire 2 zè, li di pwojè a twò kout. Donk, si pwojè a twò kout, malgre li dire 2 zè, se yon fason pou n ka di nou pwojè a bèl. Men, pou sa, nou oblije tann piblik lan, e 17 ki pou al gade l, ki pou ede nou sansire pwojè a. Men sou sansi lan, gen yon bagay se ki enpòtan. Se yon klèb sinema m ap mete sou pye pou nou fè sinema pwofesyonèl isit. Sa vle di gen yon seri de kritik ki gen dwa pa sèvi m pou fim sa a, y ap sèvi m pou yon lòt reyalizasyon. Sa se yon premye bagay. Dezyèm bagay la, se ke tout moun pa gen menm degre dapresyasyon. Èske w la? Yon moun ki sinefil tankou Max Raymond Junior, gen yon seri de bagay l ap wè, ke gen moun ki p ap wè. Men kèlkeswa jan sa ye, nou envite tout moun nou panse ki gen je, tout moun ki renmen sinema, e gen yon gwoup moun ki vrèman enpòtan pou nou, se moun ki sinefil, men ki pa vrèman twò pote se sou kritik. E moun sa yo vrèman enpòtan pou nou, se dans la mesure où pou nou gade èske piblik sa a, fim nan rive sou li. Enben, si echantiyon sa a ki gen yon santèn moun, ti jèn, jèn gason, jèn fi, fim nan rive sou yo, vle di, lè pwomosyon fim nan fèt, l ap rive se sou yon kolonn moun. Donk, se sa pou m repran, se dimanch 17 novanm a 6 zè nan oditoryòm Peti Poupouch lan, n ap fè seyans previzyonaj la e tout moun ki ap tande nou la, yo ka antre an kontak avèk nou nan 37 93 42 41, oubyen yo ka antre an kontak avè w tou. N ap fè yo jwenn kat la de tèl sòt ke pou y ale sipòte nou nan seyans previzyonaj la. Mwen, m gen abitid patisipe nan seyans previzyonaj e yon kolonn reyalizasyon, si m ta prete mo la, e Pòtoprens, e m wè yo konn entèdi telefòn e nan seyans yo, èske se pou pa pran e seri de pati nan fim nan? Se pa nan seyans previzyonaj sèlman. Gen yon kolonn spektak, yo entèdi telefòn. Pa egzanp, spektak teyat, w ap wè depi avan yo kòmanse, yo di mezanmi, mete telefòn yo la. Menm sa ki gen rapò avèk sinema, li enpòtan pou tout moun konnen nou pa ka filme, nou pa ka pral filme. E sa k fè w ap wè, gen yon kolonn moun mwen envite se nan pwojè a. M konnen yo se jounalis, men m gentan fè yo konnen pandan sware sa, se pa jounalis la ki la. Se pa jounalis la ki la. Petèt ke m ap bezwen jounalis la aprè, paske kisa m bezwen? M bezwen tout moun ki patisipe nan seyans previzyonaj la pou yo fè kritik pozitif yo sou rezo sosyal, e kritik ki mande korije yo, kòmsi mòd bagay sa yo, yo gen nimewo telefòn mwen, yo ka antre an kontak avèk mwen, e youn nan garanti m ka bay avèk chak moun, kèlkeswa erè ke ou relve anndan pwojè a, ou rele m, m ap teni kont de li. Lè m di m ap teni kont de li a, non sèlman m ka ba w yon eksplikasyon, e si pa gen posiblite pou m retounen sou li, w ap konn poukisa. Èske w la? W ap konn poukisa. Donk, m panse ke nou rive nan dènyè liy dwat emisyon an. E si ou ta gen yon dènye bagay sou reyalizasyon sa ke w fè, ou t ap di, se kisa l t ap ye? M ap di ke pwojè a se yon pwojè ki koute m yon kantite kòb, si te gen peyi l pa t ap koute m tout kòb sa. Èske w la? Pwojè a koute m yon kantite tan, si se pa t ensekirite, li pa t ap koute m tout tan sa. E se menm jan an tou, mwen konnen gen yon kolonn jèn nan kat kwen peyi a ki gen ide ki pi jenyal ke ide mwen genyen nan domèn sinema, men akoz pwoblèm peyi fè yo pa ka eksplwate l. Men m ap di avèk jèn sa yo, kontinye pouse, mete sou kote nou yon kolonn moun ki gen menm lide avèk nou, yon kolonn moun ki vle wè nou reyisi. E m ap di avèk chak moun k ap fè sinema jounen jodi a, keseswa se pou YouTube oubyen se nan lòt dimansyon, sinema gen kòb ladan l. Li sèlman mande pou nou pran san nou, pou nou fè l byen, ne serait-ce que pou Canal Plus, ou pwodui yon fim e Canal Plus pran l nan men w, gen posiblite pou anpil moun anndan pwojè a sòti nan vi mizerab ke yo te sanse ap mennen. Donk, m panse, mwen menm pèsonèlman, Ogou ka di Tchovama, mwen pran, mwen fè sèman pou mwen angaje m pou m devlope sinema ayisyen an. M espere ke gen yon kolonn moun ki va rejwenn mwen se nan batay sa a. M espere ke tout lòt moun ki nan menm batay avèk mwen an, ki te deja kòmanse avan mwen, gen yon kolonn mesye dam Okap. Mwen swete ke Granmèt lavi a ba nou posiblite pou nou rasanble, pou nou fè kòlòk, pou nou fè konferans, pou nou fè yon kolonn pwojè de tèl sòt ke pou nou ka atire atansyon sou sinema ayisyen an. E m toujou ap di sa, 20 an, 30 an de sela, sinema ayisyen an te gen plis enpòtans nan mond lan ke sinema afriken an. Men piske nou pa fè lekòl ann Ayiti, w ap wè jenerasyon Smart Noisier annik ale, yo pa kite pyès moun ki pou pran larelèv, fè yon kolonn moun ki vin ap fè sinema la, se rekòmanse yo sanse ap rekòmanse. Kontrèman avèk Afrik, w ap wè moun ki t ap fè sinema 20 ans de cela, se pwodiktè ke yo vin ye, se reyalizatè ke yo vin ye, yo bay posiblite avèk yon bann ti jèn. M panse ke nou dwe tire leson pa rapò avèk yon kolonn bagay, de tèl sòt ke nan 50 an k ap vini ankò, Ayiti ka pwodui fim pou kèlkeswa espas la atravè lemond. E yonn nan pi gwo fyète m ap genyen, se paske mwen ap kontribye nan sa. Men pou m fè li, ann di nan premye etap vi m la nan moman an, premye pwojè fim mwen ki se Echenn Pay, kote mwen vini sou plato a, se sou envitasyon w, m ap di avèk chak moun, mwen rive yon kote m bezwen sipò nou chak, m bezwen pou nou al nan seyans previzyonaj la, mache avèk 750 goud, oudimwens si depi avan ou ka fè nou jwenn 750 goud la pou nou fè w jwenn kat la, fè l, paske mwen bezwen fè yon leve de fon pou m ka peye de twa moun ki gen medya sou rezo yo, de tèl sòt ke pou yo ka fè pwomosyon an viral, de tèl sòt ke pou nan fen ane a, pou kèlkeswa kote yon Ayisyen ye nan mond lan, pou l ap pale de yon sèl bagay, Echenn Pay, fòk li wè fim sa a. Youn nan dènye bagay ke m ta vle di, m raple m nou te nan yon aktivite ansanm nan Centre de lecture et d'animation culturelle de Saint-Marc la, CLAC, ou di youn nan pi gwo objektif ke w genyen, se wè w fè yon reyalizasyon, se sou Netflix y ap gade l. M pa janm bliye sa. Wi. E m panse, bon, m toujou di sa avèk yon kolonn moun. Moun ki vle tande l, tande l. Mwen, kapasite kreyativite ke m genyen, mwen pa pè pyès moun nan sinema. Kelseswa James Francis Cameron, kelseswa nèg Marvel yo oubyen se mwayen teknik yo t pou genyen. Depi gen mwayen teknik, depi gen mwayen teknik, gen posibilite an Ayiti la pou nou moutre, mwen menm m pran yon kolonn egzanp, pa egzanp ann pran Vampire Man. Pa gen kote nou ka eksplwate vanpi mye nan mond lan ke Ayiti. Dayè gen yon kolonn moun tout jounen yo di w y al bay moun yo, se al bay moun yo nan dyab. Kisa ki anpeche nou nou pa ka monte sou yon kolonn Dracula ki gen ase kòb, ki fè kòb lematen, epi aswè gen moun ki al vann moun epi annik bwè san moun yo. Donk nou pa vrèman eksplwate bagay yo. Se gen istwa Dayiti, nou pa eksplwate anyen nan istwa Dayiti. Gen Bouki ak Malis, nou pa eksplwate anyen. Gen chat ak chen, gen Èzili Freda, Dantò, mòd bagay sa, nou pa eksplwate anyen. E pi bèl pwojè fim m sanse travay sou li, se yon istwa kote gen 2 moun ki renmen, gen 2. Nan sa ki gen rapò se avèk se vanpi. Nou pa vrèman eksplwate bagay la. Nou pa vrèman eksplwate bagay la. E pa tout jounen Ayisyen yo di w yo pral vann moun nan dyab. Bon, kisa ki anpeche nou fè yon seri de fim pou nou montre se yon seri de Dracula ki yon seri de kote ki gen kòb epi ke se ki pran moun, se Youn nan bagay pou yo ka bwè san yo. E se talè m t ap fini sou sa, w ap gade, gon kolonn istwa Dayiti, nou pa eksplwate istwa Dayiti nan sinema, bon gen yon pwoblèm men se materyèl tou, nou pa eksplwate chat ak chen, bouki ak malis, se yon kolonn bagay. Se pou fini sou sa, nan sa ki gen rapò avèk eksplwatasyon. M travay sou yon pwojè, se senaryo sa la, kote gen 2 mesye dam ki renmen, ki renmen epi se anndan istwa yo pral dekouvri demwazèl la se pitit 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 Desalin epi ti nèg la se pitit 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 Petyon epi on kolonn moun twouve ke relasyon sa pa posib paske se gran papa entèl ki te touye se gran papa entèl nou pral replonje moun yo nan on kolonn bagay donk m panse gen bagay ki ka fèt men pou bagay yo fèt 1 fòk nou gen bon materyèl 2 fòk nou gen bon komedyen e 3 fòk nou gen bon istwa bon se 3 bagay sa yo tou ki pou reyini pou gen on bon sinema. E gras Ginen yo, m ka di mwen menm, nan kesyon kreyativite, e tèt la la pou sa. M panse ke apati de se de pwojè sa a, n ap ka fè e pwovizyon kantite se materyèl. N ap monte yon klèb sinema, n ap travay avèk yon kolonn jèn de tèl sòt ke pou yo pase de nivo komedyen yo ye jounen jodi a avèk komedyen ki ka entèprete nenpòt ki wòl. Donk, sa ke m t ap di lè w t ap pale de Drakila, Bram Stoker ki kreye bon pèsonaj sa a, Drakila, sa l ye jodi a, l pa t panse si l ta fè yon bagay konsa. Donk se pa rapò ansanm avèk de moun ki met enpòtans nan sinema e jodi a. Epi se yo fè bagay la mache. Ann pran vodou menm. Fim Chucky menm, se yon fim ki fèt Ayiti menm. Chucky, kisa Chucky ye? E m panse lè m di Chucky la gen moun k ap wè kisa m vle di. Chucky se sa yo rele nan kilti ayisyèn nan baka. Chucky se yon baka. E dayè nan nimewo 1 Chucky a w ap wè kisa l ye se ke se yon moun ki t ap viv, ki transfere nanm ni nan yon poupe, epi nan fen istwa a li ale pou l transfere nanm ni de poupe a. avèk kò yon lòt moun. E lè sa l t ap Donne-moi le pouvoir de Damballa, se mòd bagay sa yo. Men gen yon kolonn lòt fim ankò, yon kolonn fim mistik ou wè, se nan vodou bagay yo, men gen yon grenn moun ki pa ka eksplwate Ayiti. Li rete Ayisyen. E sa m di l, li nan divès domèn. Keseswa nan kesyon edikasyon, keseswa se nan domèn ekonomik, mòd bagay sa yo, nan sinema, gen yon grenn moun ki pa ka eksplwate Ayiti, ki se Ayisyen. E m panse ke nan domèn sinema, n ap goumen pou nan anviwon 5, 10 an k ap vini la pou nou kòmanse eksplwate Ayiti. E m panse ke nou menm reyalizatè ayisyen nou gen bagay pou nou eksplike lemonn. Gade Gessica Généus fè yon fim ki titre Freda. Poutèt non Freda a sèlman, lemond fè va dèyè l. Alòske fim nan pa vrèman gen twò gwo rapò avèk Freda ke n konnen an. Èske w la? Bon, m panse ke nou gen anpil bagay pou nou rakonte lemonn e bagay sa yo, yo ka rapòte nou kòb. E m toujou di sa avèk moun k ap tande m pale se de sinema. Sinema se yonn nan mwayen peyi a ka devlope tou. Donk fòme yon kolonn ti jèn la k ap fè kòb yon kolonn kote nan mond lan, k ap rapòte se lakay yo. Li vle di yon kolonn bagay, pa egzanp Brezil menn. Anpil foutbolè al fè kòb lòt kote, vini lakay yo. End menn, pi gwo bagay endyen yo ekspòte se enjenyè. Yo fè anpil enjenyè, yo ekspòte enjenyè yo k al fè yon seri se de travay. Men chak fwa, chak enjenyè ki kite End, ki ale se nan lòt peyi, tounen li tounen, li tounen milyonè. Bon, nan sinema, m sur ke sinema ayisyen an, li ka pwodui plis milyonè ke posib pou Ayiti nan yon tan rekò. Sinema ayisyen an kapab pwodui plis milyonè nan yon tan rekò ke posib. Nou te vrèman kontan gen w nan emisyon Koze Sosyete, Ogou Kadi Tchovama. Mèsi anpil paske w te mete w disponib pou ke nou te vin pale de Haitian Pie. Mèsi, m swete jwenn yon lòt envitasyon pou vin pale de sinema. Se pa de yon pwojè fim non, de sinema paske gen twòp bagay nou ka fè avèk sinema. Mèsi avèk tout oditè, oditris, telespektatè, telespektatris paske nou te prete m zòrèy nou e je nou pandan yon ti tan. M espere wè nou 17. Zanmi de partou, fan de l'émission Koze Sosyete, jodi a nou te vrèman kontan pou ke nou te vin sèvi w e se te yon plezi pou ke nou te genyen Ogou Kadi Tchovama ki reyalize premye fim li e ke li ba nou randevou Dimanch 17 novanm k ap vini la pou ke n al gade ansanm avèk nou e pote kritik konstriktiv sou reyalizasyon sa ke li fè. Donk, yon trè bèl reyalizasyon kote li eseye abòde sijè sa ke yo rele laponyèt an kreyòl, la masturbation. Nou envite nou chak ki la al sipòte jèn reyalizatè sa nan pwojè fim Haitian Pie ke l ap reyalize. Emisyon sa te rive posib gras avèk sipò les entreprises Total Service Funéraire, Madsen Auto Parts, Audi Motors, Good Job Auto École, Good Job Professional School, École Professionnelle du Standard, wi, se youn nan lekòl ka al aprann le journalisme, la meilleure parmi les écoles, EPS, École Professionnelle du Standard, et Eau Immaculée et Gaz Propane. Se ansanm de zanmi sa yo ki rann emisyon Koze Sosyete posib pou jodi a. Mèsi paske ou t ap swiv emisyon Koze Sosyete. Nou kase randevou ankò pou lendi k ap vini la pou yon emisyon pi bèl, pi cho, pi real, pi santi bon ke jodi a. Audio Jungle.